Yon moun, pa egzanp, ki fin patisipe nan yon bagay louch. Gade, li gen dwa gen yon bagay k ap pouse l. Kòmsi yon sòt de sen pouse. Anfen, nou konn tande yo di sa, sen pouse. Alò nou vle di m pastè Sanon pa t gen yon sen pouse? Aprè lanmò Jovenel Moïse pou misye al sou yon chè legliz pou m tande se prèch sa l t ap fè? Ok? Misye al kase met nan men Jovenel Moïse, misye di li pa an dèy. Yo te di, si gen moun ki an dèy le 7, li menm li pa an dèy, li te toujou an dèy, etsetera. Li pa gen pèsonn ki mouri li menm. Hein? Misye ap di, men, se pou, nan mache chèche moun, epi yo vin pran m tou, ou konprann, y a vin arete m tou, pou m konnen si m te nan manje pwa avè yo, pou m vin bay lapire. Men ou santi se yon nèg ki gon transpò. Nan langaj nou, nou di sa, gon sen pouse. Gon sen pouse. Donk gen de bagay, epi gen de bagay misye di ki trè sispèk. Ok? Nan prèch li a, nan prèch misye a m ap tande, gen de bagay ki trè sispèk ke misye di. Legliz Bondye beni w maten an. Bondye beni w maten an. Fòk verite pale. Fòk verite pale. Se yon bann koken. Kounye a te gon timoun yo te mete pou fè travay pou li, timoun nan zonbi a bout sèl, li di monchè gen lè pouvwa, si m pa kenbe l, m ap kenbe l e malerezman li vle kenbe l pou kò l, li kenbe l san moun, li pa travay ni pou pèp, ni pou anyen, sinon ti ekip konkisyonè ki nan palè k ap ba l manti epi k ap fè richès. Se pa Dimitri ou te pran pou moun? Enben Dimitri fè richès sou do epi l wè tank li goute milyon, enben se tank li ka fè milyon. Epi l al vann ou. E yo di menm yon frè ou genyen ki te malad, ki tou kokobe, ou pa fè anyen pou li. Ou leve, ou se yon ewo kisa? Ou pa fè anyen pou klas pòv la ke w soti a. Klas nwa, tèt zo menm jan avè w la. Ou pa fè anyen. Peyi a nan fatra. Epi kounye a tout nèg di ou se yon ewo. E ou ta pral mennen nou nan tchouboum avèk referandòm ou an pi rèd. Ou vini ankò, ou bay tout ansyen minis vòlè, ou ba yo tout dechaj, yo kapab kontinye al nan pòs pou yo vòlè. Men ewo nou pa prezante banm la. Men ewo a. Men ewo a. Pandan Bondye di se zewo, nou menm nou di se ewo. Mwen menm, èske nou vle m kite sa Bondye di pou m di sa nou di? Wi, le pays est en deuil, mais le pays n'est pas en deuil le mercredi dernier. Haïti était en deuil depuis plus que 2 ans. Depuis plus que 4 ans la Haïti en deuil. Masak Dèlma, masak Site Solèy, masak Gran Ravin, masak medsen ap tonbe, mezanmi, avoka ap tonbe, tout moun ap tonbe, se pa mèkredi a peyi Dayiti an dèy. Nou koken twòp. Etidyan ap tonbe nan sal fakilte. Pa genyen yon ankèt ki janm mennen. Epi nou di nou an dèy, e jodi a m an dèy, mwen m te deja an dèy, sa fè m pa an dèy mèkredi a. Paske m te deja an dèy. Yon moun ki an dèy, tou an dèy. Amen legliz! Le pays est en deuil depuis des années. Se pa mèkredi dènye Ayiti an dèy. Nou bay tèt nou twòp manti. Moun pou y al chache yo, yo konnen yo. Si nou vle nèg, kòman yo rele a, komisè gouvènman k ap mennen ankèt, voye mesaj sa pou l tande. L a vin mennen ankèt pou l konnen èske m pa ladan. Paske l konnen m konn manje pwa avè nou. N ap bay lapire nou. N ap bay lapire nou. Nou youn leve kont lòt, bay nou mal separe, goumen goumen nou, nou youn manje lòt. Yo pa di nou tout moun ki patisipe nan destriksyon, nou pa patisipe nan konstriksyon. Sa n ko wè, se l'un après l'autre. Haïti sera estable jiskaske l pran fòm li. Jou l pran fòm li, l ap sispann estab. Nou gen pou n tonbe, youn tonbe, youn touye lòt, youn repran lòt, youn touye, epi etsetera, de touye an touye, sa kounya, sa kounya nou youn pa touye, maladi pa pran l. Sa kounya nou youn pa touye, katastwòf natirèl pa pran l. Men lesansyèl, se pou nou youn, si nou pa vle repanti, se pou nou youn manje lòt. Se pou loperasyon de la tour de la Belle ou de Babèl opere an Ayiti. Jiskaske nasyon an libere anba yon bann koken depite, koken senatè, koken jij de pè, koken prezidan, koken ansyen minis, jiskaske Ayiti swa libere. Se pou sa youn manke, se pou lòt la pran l dans le nom de Jésus fòk Ayiti libere nan non Jezi. Alelouya! Alelouya! Mèsi Senyè. Siyen, etsetera. Gade, se menm jan avèk yon moun, pa egzanp, ki fin patisipe nan yon bagay louch. Gade, li gen dwa gen yon bagay k ap pouse l. Kòmsi yon sòt de sen pouse. Anfen, nou konn tande yo di sa, sen pouse. Alò nou vle di m pastè Sanon pa t gen yon sen pouse? Aprè lanmò Jovenel Moïse, pou misye al sou yon chè legliz, pou m tande se prèch sa l t ap fè? Oke? Misye al kase met nan men Jovenel Moïse, misye di li pa an dèy. Yo te di, si gen moun ki an dèy le 7, li menm li pa an dèy, li te toujou an dèy, etsetera. Li pa gen pèsonn ki mouri li menm. Hein? Misye ap di, enben, se pou, epi, nan mache chèche moun, epi yo vin pran m tou, ou konprann, y a vin arete m tou, pou m konnen si m te nan manje pwa avè yo, pou m vin bay lapire. Men ou santi se yon nèg ki gon transpò. Nan langaj nou, nou di sa, gon sen pouse. Gon sen pouse. Donk gen de bagay, epi gen de bagay misye di ki trè sispèk. Ok? Nan prèch li a, wi. Nan prèch misye a m ap tande, gen de bagay ki trè sispèk ke misye di. E kòm de fèt, le landmen, yo fouke misye. Ok? Yo fouke misye. Ok? Donk sa vle di ke, kounye a, m ta renmen klas politik la di m, piske blan wè nou pa ka antann nou, paske nou pa pral di wi fò blan fè yon ti tann, blan, se pa de, m ap pale nou de timing, m ap pale nou la nature a horreur du vide. Ok? La nature a horreur du vide. Se nan menm bagay la Ariel te pran. E si Ariel vle onèt, fò l di ke lè yo fin asasine Jovenel Moïse, li te nan mawon. Fò l di sa. Paske tout moun ap akize Claude Joseph, se kòmsi misye gentan fofile kò l, li gentan pran pouvwa. Fò Ariel gen kouraj pou l di li te mawon a tout madanm ni. Fò l di sa. Ok? Ankò yon fwa nan lojik la nature a horreur du vide la, epi te gen yon vid epi Claude Joseph antre ladan, se sa l ye. Se sa laverite. Fò n aprann di moun yo verite. Ok, m ka konprann ke bon, ou potko pran chaj vre, monchè yon bagay konsa rive, ou pa konn sa k pral pase, ou pè, etsetera. M ka konprann tou sa. Men laverite ou t al kache. Ok, kounye a, nou vin rive nan kisa? Nou vin rive ke blan ap tann nou. Ok? Paske nou di, non, afè Claude la, nou pa ladan menm. Afè bagay Claude, n ap vin pale, nou pa ladan. Ok, enben, ok, antretan, kounye a, kisa nou vle ann ale? Enben, jiska prezan, nou poko di sa nou vle a. Le temps passe et le temps presse. Enben, kounye a, ok, blan an vire gade Ariel Henry, epi kòm de tout fason, gon sanblan de lejitimite vu ke Jovenel Moïse te gentan nome misye, etsetera. Enben, ok. Epi li di, ok, ba l avanse. Dayè, avan l mouri, prezidan Jovenel Moïse te gentan ansanm avè l, ok, ansanm avè l, yo te gentan set up, ok, yo te gentan set up avèk li pou ke Claude Joseph rete kòm minis afè etranjè, mesye Boisvert, Patrick Boisvert rete kòm minis ekonomi e finans, men kenbe minis finans lan, kèlke pa, li tire par les cheveux, trè sètènman. Ok. Kounye a, rès kabinè ap monte, e yo anonse enstalasyon an pou demen. Yo anonse enstalasyon an pou demen. Men kounye a, ou genyen, ou ka jwenn, pa egzanp, de lòt moun, de twa lòt moun, ou tande ke yo pral entegre anndan bagay la. Men, ou genyen Dieuseul Simon Dera. Dieuseul Simon Dera, se yon nèg, monchè, yo toujou di w, toutotan w poko mouri, ou ka refè yon sante politik. Dieuseul Simon Dera, depi yon sèten tan, nou kwè, nou wè nou pa tande l, li te vin sòti, li te vin fè yon sòti, yon sòti krab, hein, yon sòti krab. E nan al eseye demanti ke te gen laprès k ap di l te di sesi alòske l pa t di sela, etsetera. M panse ke li t ap pi onèt pou senatè Dera te di ke lè l te fè deklarasyon l yo, men kisa l te gen nan men l, men kounye a, m pa konnen, men fò kèlkepa gon eksplikasyon pou misye te bay kote ladan l li te gen yon sòt de ave, etsetera. Men pa demanti ke w te di de bagay alòske les bandes sonores sont là. Konprann byen wi, si les bandes sonores sont là, epi di ke w pa t di l, m twouve ke li pa serye. M twouve l pa serye, wè. Mentnan, si pa egzanp, alò se la le pwoblèm, mwen di pèp ayisyen an, gon ti mizik m konn woule pou nou, Scorpio, sispann bat bravo, humm. Ou mèt kwè m wi. Vrèman fò nou vrèman sispann bat bravo. Paske Senatè Dera, se vre li te gen yon posti, men pa rapò a yon opsyon politik ki fè l te gen posti sa. Men, pou yon ansanm de moun, se te yon chòk lè yo vin tande ke Senatè Dera anba anba disponib pou ke Jovenel Moïse mete l kòm premye minis. Ok? Donk, a se moman la, ou di tèt ou, èske ou byen tande oubyen se sa k pase? Gon pwoblèm? Non, ou pa twonpe w, ou te byen tande. Ou te byen tande. Sa vle di ke, senatè Dera, ou konn sa k fè l pa t janm premye minis? Youn nan rezon k fè l pa t premye minis, se paske pa t gen ankenn posiblite pou prezidan Jovenel Moïse te fè l pase kòm yon figi de lopozisyon ankò. Paske, si pa egzanp, senatè Dera te rete yon figi politik de lopozisyon, kèlke pa, li pa t ap yon pwoblèm non. Li pa t ap yon pwoblèm. Lè sa a t ap di, ah, ok, dakò. Prezidan Jovenel Moïse jwenn yon antant avèk ne serait-ce qu'une certaine frange de l'opposition, li fè yon gouvènman, ou gen yon nèg ki te osi, kòmsi, osi kritik ke Dera e ki dakò vin chèf gouvènman, monchè, yo t ap di, ah, monchè, la, vrèman, etsetera. Men, se pa sa l te ye. Se pa sa l te ye. Paske, pou Dera t ap parèt pi gran si l te asime sa l te di yo, epi kounye a, li di ke li deside pou sove peyi. Li te gen dwa gen yon diskou, wi. Li te ka toujou gen yon diskou, wi. Pou li menm, li wè tout sa yo, bon, ok, dakò, kòm peyi a se pou nou tout li ye, nou deside ke, odela de tout move aksyon ke Jovenel Moïse te fè, odela de tout bagay li te enplike, etsetera, bon, nou di ke pou nou sove peyi a, menm jan Nelson Mandela te pran Frédéric Leclerc. Se yon diskou konsa pou Dera te fè, wi. Se pa di pou di ou pa t di bagay yo, non, patwon. Se pa di pou di ou pa t di yo, ou te di yo. Ou te di yo, mon frè, e anplis nan mikwo m. Ou te di yo. Donk kounye a se yon diskou, m ta ka di d'ouverture pou te genyen. Se paske ou pa gen konseye politik, wi, avèk kominikasyon, wi, senatè Dera. Moun ou wè ki di w se sa pou vin di a. Ok? Moun ou wè ki vin di w se sa pou di. E pa nan enterè yo ye non, senatè. Se de flatè ki bezwen djòb, se de nèg ki bezwen konsiltasyon, se de nèg, se sa l ye wi. Alòske, si w pale avè m, senatè Dera, si w te pale avè m, olye, m pa t ap kite w te fè sa non. Ou wè si w pale avè m, paske dat m ap bay konsiltasyon gratis, se gratis m bay, dat m ap bay konsiltasyon gratis, ni an prive, ni an piblik. Men, m t ap, se konsa m t ap fè w atikile diskou a wi, senatè. M t ap fè w asime sa w te di a. Wi, w asime l. Poukisa? Epi, ou wè lè w fin asime l la, sa vle di w parèt pi gran. Sa vle di ke w asime ke w te di l. Epi kounye a, ou pran yon dezyèm faz, ou montre ke aucun sacrifice n'est trop grand. Depi se pou sove peyi sa a. Ok? E ou chwazi kolabore avèk lènmi w, Jovenel Moïse, nan enterè peyi Dayiti. Pito se sa w te di kòm diskou. Lè sa moun ap di, ah, gen moun ki t ap toujou pa kwè, gen moun ki t ap di, men m ba w garanti, gon rezidyèl kanmenm ki t ap rete. Gon kantite moun ki t ap di, ah, mesye, fò n pa gade bagay la o premye degre sèlman non. Kèlke pa, mesye, si misye te osi anti Jovenel Moïse, li te fè tout pil akizasyon sa yo sou Jovenel Moïse, tout denonsyasyon sa yo, des dénonciations calomnieuses, oubyen de bagay ki te verifye, epi wè, jodi a misye aksepte kenbe men l pou l fè sakrifis la, mesye, fò n gad sa gwo. Ou t ap gen de twa moun ki di sa, wi. Lè sa w t ap kapitalize sou sa. Ok? Men m ba w garanti, ou pa, ou antre nan gouvènman sa a pa la petite porte, wi, senatè. Ou antre pa la petite porte, ou mèt kwè m. Sof ke, kèlke pa, gen anpil moun k ap di w, monchè, pa gen pwoblèm ke w antre, poukisa? Paske w pa t nan opozisyon ankò. Gen de moun ki p ap gen pwoblèm avè w ke w antre, y ap di, ah, bon, ekout, dat senatè Dera ta pral, bon, te bezwen premye minis, dat non l t ap site pou l te premye minis, etsetera, enben, bon, epi, kisa k etone nou la? Kisa k etone nou? Ok? Mentnan, kèlke pa, senatè Dera te riske pèdi ni zak ni kabrit. Enhen. Se yon bagay konsa. Se yon bagay konsa. Donk sa vle di ke jodi a senatè a di tèt li, monchè, nan benyen toutouni pa gen kache lonbrik. Monchè, yo kenbe m, m pa ka kache ankò, monchè, a m reziyen m, mwen bay tèt mwen. Se kòmsi m ta di w, ou gen mennaj ou, epi ou rive ou kwaze l avèk yon nèg, e li te konn ap pede diskite, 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 etsetera. Depi w wè w gen mennaj ou k ap pede pale yon nèg mal, veye l, veye l avè l. Konprann? Depi l ap di, m pa vle wè entèl. Enteresant konsa. Gade, depi w wè yon fi ap pede di sa, veye l a nèg sa. Ok? Enben, se egzakteman konsa l fèt nan politik la. Donk, ou gen senatè a ki, ou konprann? K ap frape. Donk, otomatikman, ou te rive nan, ou jwenn mennaj ou avèk nèg la. Menm nèg li te konn ap pale mal la. Enben, fi a, li pa ka kontinye ap diskite, li pa ka kontinye di li pa a misye, li pa ka kontinye di se, li pa ka di se vyole, se vyole yo vyole li, e, etsetera. Li pa ka fè sa, non. Li pa ka fè sa, non. Ok? Donk, a se moman la, li gon grenn bagay pou l fè. Se reziyen l, swa l pran pòz kòmsi m ta di w pi odasyez pase tout moun, konprann? Epi li vire bagay la kont ou. Trè souvan e kont ou l ap vire l wi. Li mèri, ou pa janm gen tan pou mwen! Ou pa janm gen tan pou mwen! M te esplike w tèl pwoblèm! Ou pa janm sesi! Ou pa janm sela! Epi se gade w ap gade, men kilè l te esplike m bagay sa yo? Konprann? Epi kounye a, epi pòdyab, e nèg la l ap vann ou kounye a. Epi kounye a pou l ka fè w koupab. Kounye a e ou l ap fè w santi w koupab wi. Sa di kèt. Epi ou menm ki renmen fi a anpil, di cheri, bon, ok, dakò. E, bon, m konprann sa w di a. Eskize m cheri, se paske se travay la wi, overtime, gen de moun nan travay la ki pa vin travay, ki an konje. Vwala, fi a sot tonbe w la, kounye a l tonbe, se ou k ap fè l eskiz. Enben wi, men gen de moun ki gen kouy, hein. Bon, kòm se yon fi, m pa konnen sa m ta ka di l gen. Lè se yon gason, w di kèt, li gen kouy. Kòm se yon fi, bon, e, ale medam feminis yo kouri dèyè m, ou konprann? E, men de tout fason, m pa fouti di medam yo gen kouy. Ok? Donk, se yon bagay konsa. Donk, sa di, mwen menm ki viv reyalite sa yo, ki konnen yo, kòmsi m ta di w, ou konprann? Se sa yo, m pa di nou m gon zanmi m, yon lè ki gon zanmi l, ki fiyanse avèk yon fi, li pral marye. Li pral marye. Epi misye al sote sou, li pa di yo di non, l al sote sou fiyanse a avèk yon lòt nèg. Ok? Yon semèn avan maryaj. Anpil fi fè sa, hein. Anpil gason fè sa tou. M tande y ap jete groum yo, etsetera. Konprann, y ap fè yon ti voye pye avan bagay la, etsetera. Brèf, bon, li genlè gen yon lòt fantasm ladan l ki fè yo fè sa. Epi, misye al kot zanmi m nan pou l eksplike misye sa k rive a. Epi l ap mande zanmi m nan ki sa l panse l ta ka fè, sa pou l fè la. Epi, m wè zanmi m nan k ap ede reflechi pou l bay misye yon pwopozisyon. Monchè, m pase nan zòrèy zanmi m nan ki te kouzen m, mwen di misye, ban m di w yon ti bagay, chèf la. Pa rantre nan dosye sa a, tande. Yon nèg pral marye ak yon fi. Yon semèn avan, ou jwenn li sou kabann avèk yon lòt nèg, epi ou se moun w ap mande sa pou fè. Donk, ou menm, ou pa an mezi wè sa pou fè. M di chèf la, depi w wè misye pa an mezi wè sa pou l fè, depi w wè l di w sa, konnen l wè sa pou l fè. Se paske l wè sa pou l fè ki fè l mande w. Paske pa gen de bagay pou ta fè nan sa. Nan ki mande konsèy nan sa la. Ok? Enben, mwen menm, pwobableman gen de nèg ki pral rele senatè Dera, ou konnen kounye a l minis, yo pral di, mesye, e pa de bagay Valery di de ou la non. Senatè Dera, si w rele m, m ap reponn ou. Non monchè, m ap reponn ou, m ap reponn ou, m ap di w tout sa yo. Sa w wè m di la, m ap di yo. Ou konprann? Paske mwen m pa bezwen konsiltasyon nan men nèg. Ok? M ka pale a moun mwen vle. Ok? Mwen viv de metye m epi m viv de biznis mwen. Ou konprann? Sa sifi wi pou mwen. Men omwen, lè sa a, m t ap ede w pa fè pèsonalite w sa. Paske chak moun ki pral wè w, chak moun ki pral wè w, kòmsi m ta di w, ki kanpe. Dayè, bon, petèt kounye a la, ou genyen yon sòt de, m ta ka di, bon, gen moun ki gen dwa di, bon, monchè, li demi mal, piske prezidan Jovenel Moïse pa la ankò, li t ap pi di si n te, kòmsi m ta di w, wè yo kanpe youn akote lòt, etsetera. Moun ta pral rale ti bagay sa yo toutan, etsetera. Bon, kòm prezidan Jovenel Moïse mouri, donk la, gon, m ta ka di, gen nèg k ap di, non monchè, la, Dera pa mal sòti nèt, paske prezidan an pa la, etsetera. Paske konprann byen, moun ki nan politik yo trè trè ògeye, yo trè trè ògeye. Gade, mesye dam ki gen 25, 35 an, fon ti avanse, fon ti avanse, ban m esplike nou yon bagay ki te pase yon lè. Prezidan René Préval, prezidan, yo ap eseye monte yon gouvènman. Lè sa a, se epòk Espace de concertation. Ou te gen yon nèg tankou Micha Gaillard, de regrete memwa, ki mouri an 2010, 12 janvye, nan tranblemanntè a, ki te reprezante Espace de concertation nan kad tab ke te t ap diskite pou yo monte gouvènman an. Epi, men an jeneral, René Préval te kwè nan replatraj toutan, kòmsi m ta di w, retire grenn sa a, resikle grenn sa a, etsetera. René Préval te gen yon jwè k rele doktè, kòman misye te rele, hein? Misye te abite nan do Kamè Boudon an. Misye te abite nan do Kamè Boudon an. Li te minis enteryè, li te nan MOP. Li te nan MOP. Li te minis enteryè, li te minis sante piblik sou Préval. Misye mouri pa gen lontan de sa. M gen yon ti twou de memwa, m gen yon ti twou de memwa tou piti. Ah! Oh, oh! Sa grav, sa grav. Doktè Molière, Jean Joseph Molière, Jean Joseph Molière. Ok. Pa de moun ki gentan ban m Molière la non, papa. Wè monchè, nou enfòme, papa. Nou enfòme. Doktè Jean Joseph Molière. Ok. Doktè Molière, lè sa a, swa l te minis enteryè oubyen l te minis sante, youn ladan yo de tout fason. Epi, nan kad tab diskisyon, negosyasyon pou ke yo fòme gouvènman an. Epi, Micha Gaillard gen lè te, paske se nòmal pou ke chak moun ap pwopoze de non, kiyès pou yo ta kenbe, kiyès pou yo ta retire, pwopoze lòt moun, etsetera. Men, Micha Gaillard te pwopoze pou yo retire Molière. Men, èske se paske René Préval te trè byen avèk Molière, e de moun pa li? Èske se paske yo te trè byen ki fè ke enfòmasyon sa a al tonbe nan zòrèy Molière? Nou pral swiv rès la, n ap konprann. Premye janvye, 2 janvye, peryòd nou konnen yo konn ap lè dinitè, klas politik, etsetera, diplomatik, ap pral fè salitasyon dizaj. Epi René Préval ap resevwa lè laklas politik nan Palè Nasyonal. Donk tout minis yo bò kote li, epi moun nan klas politik la ap vin bay lamen, bagay, etsetera, les vœux. Epi, lè Micha Gaillard rive devan Jean Joseph Molière, paske Molière ap resevwa lamen nan men yon kantite de moun, bagay konsa, ensidsuit. Lè misye rive, lè Micha Gaillard rive devan Joseph Molière, li lonje men l bay Molière, Molière met de men l dèyè do l wi. Molière mete de men l dèyè do l, li pa pran lamen nan men Micha Gaillard. Pwochen moun ki ba l lamen, l pran. Pwochen moun ki ba l lamen an, l pran, li pa pran pa Micha Gaillard. Pou montre nou kijan nèg isi pa jwe avèk pouvwa. Sa vle di ke misye prè pou l padone nenpòt bagay, men, ok, menm si yo ta retire l, li pa gen pwoblèm non, men depi l konnen moun ki di fòk yo retire l la. Moun ki di fòk yo retire l la, li gen pwoblèm avè l. Ok. Men mentnan, sa m ap di nou la, se pa bagay kòmsi m ta di w, gen imaj pou sa, wi. Moun ki gen bon achiv ka montre nou l, wi. Paske se te bagay ki te filme, etsetera. Mwen menm, kòm mwen t ap viv li, mwen raple nou l, epi m di l, e m sonje m fè yon echanj a Micha Gaillard menm sou sa. M rele Micha, m di, o, Micha, gon bagay m gade la, bagay konsa, etsetera. Micha Gaillard, à moi parlant, te eksplike m li. Te di, monchè, men sa k rive a, etsetera. Li nan verite, m nan manti. Ok? Donk sa vle di nèg ki nan politik la, li gon jan l fè bagay la, men sof ke, mwen panse ke genyen yon egzanp pou nou vann bay jèn k ap fè politik yo ann Ayiti. Se sa k eksplike ke m pa toujou dakò lè yon moun di, wi, se jèn yo pou nou pran, se, ou konn poukisa? Paske nou tèlman gen de ti jèn la ki gentan rantre fon nan sistèm sa la, nan kòripsyon an, nan kou ba, nan movèz politik, nan kraze enstitisyon, nan vòlè, nan, kòmsi, kèlke pa, lè w jis di jèn nan, li pa sifi pou mwen. Paske fò l ta jèn, fò l ta konpetan, fò l ta onèt. Sa di ke jenès la pa sifi pou mwen kòm kritè pou ban yon nèg yon pòs. Fò l ka konpetan, sa di ke li ka toujou jèn, men fò l konpetan. Sa di fò l konpetan, fò l kalifye pou djòb la, men dezyèmman fò l onèt. Paske li gen dwa kalifye, l vòlè. Li ka kalifye epi l vòlè. Men si l kalifye epi l onèt, a se moman la, w di ok. Men se sa m ap esplike nou. Pa egzanp, mwen di nou ke misye gen de nèg ki gentan ap fè, pran ekstrè kote m pale de Dera pou al voye ba Dera. Nou pa bezwen voye l ba Dera. Mwen toujou, mwen se yon moun ki te toujou konn pale a Dera. M pa gen pwoblèm sa a. Sa di, Dera ka toujou rele m ap echanje, l ap di, Valery monchè, m tande aprè midi a pa bay, pa de bagay, m ap di Dera wi monchè, si w te pale avè m, m pa t ap kite w pase lèd konsa. Ok, malerezman anpil fwa nou rete avèk moun k ap di nou egzakteman sa nou vle tande a paske yo menm yo dèyè djòb yo ye dèyè yo. Jovenel Moïse li menm te gen yon grenn bagay, li pa tande pèsonn, se e tèt li li tande. Lè Jovenel Moïse ap òganize yon reyinyon, mande tout moun ki konn nan reyinyon avèk Jovenel Moïse. Ok, mande tout moun pou wè. Pou wè si se pa li menm an pèsonn ki pran tout inisyativ li, ki pran tout desizyon l. Ok, epi si yon moun ta oze di l yon lòt bagay, li di w wè kote m prale a e la m prale. Mande tout moun ki konn nan reyinyon a Jovenel Moïse si fraz sa yo pa tande l toutan. Mesye, m pap ban n manti non, kote m prale a e la m prale. Men poukisa w te reyini a moun yo? Moun ke w te reyini avè yo, ou te reyini avè yo poukisa? Piske si kote w prale a e la w prale. Piske w deja konn kote w prale, enben sa k pase la? Sa k pase? Piske ou deja antann ou men kote w prale. Enben si w prale la mon konpè, men bòn wout. Kon di Paul Denis te di yo, voguez, la mer est belle. Voguez! Enben, eskize m. Si w deja konprann men wout w ap fè a, se la w prale, pa gen okenn posiblite pou w al lòt kote. Enben, poukisa w te fè m vin la? Vin bay kowòm? Ou te vin la jis pou m te ka bay kowòm, etsetera. Sa di ke ou pran yon nèg tankou Jovenel Moïse, se te pa quelqu'un d'institutionnel. Ok? Menm son cabinet n'était pas organisé. Gon zanmi ki di m ke depi aprè Lalo, pa gen yon òganizasyon du cabinet. Pa gen òganizasyon du cabinet. Ok? Paske omwen yo temwanye sa ke Lalo konn oze di misye, ou konprann sa w panse, etsetera, si nou fè l tèl jan, etsetera. Donk, ce qui dérangeait Jovenel Moïse, li prefere de moun ki, wè, kòmsi, ou konprann, ki jis fèmen zye l, fèmen zye yo, fèmen zòrèy yo sou sa misye panse, sou sa misye ap di. Paske epi aprè sa, y al plenyen nan koulwa. Misye prezidan, misye prezidan, fòk gen moun ki ka pale avè l, wi. Nèg la nan kabinè prezidan, li di w fòk gen moun ki ka pale avè l. Ok? Mwen mande yon konseye, mwen mande yon konseye Jovenel Moïse, m di ban m mande w chèf la, kiyès moun Jovenel Moïse ta kapab gen pran, anvi pran yon desizyon ki ta ka di l non? Kòmsi ki ta ka di l non, non, prezidan, sa a pa bon. Ou konn sa konseye a jis di m, san reflechi, pèsonn. M di, misye di m alò nan konseye l yo wi. Misye di m se sèl Martine Moïse ki ka fè Jovenel Moïse gon bagay li ta pral fè k fè l pa fè l. Li di m sèl Martine Moïse. Aprè sa pa gen pèsonn. Misye di m aprè sa pa gen pèsonn. Lè site non, site non, epi misye di bon, plizyè moun di sa, misye di non monchè, wè Zéphirin pa egzanp. Zéphirin se segretè misye. Nou konn sa an Ayiti yo rele segretè. Èske nou konn sa k yon segretè? Sa vle di se moun kòmsi m ta di w ki avè w, kòmsi m ta di w nan bon tan kòm nan move moman, ki kòmsi ki toujou la. Ok, se yon segretè. Ok? Se pa yon moun, se pa yon moun menm si l wè w k ap antre anndan labou a k ap di w chèf la, se yon labou l ye wi, non. L ap prefere di w a monchè w gen bon bòt. Ou mèt avanse chèf la, ou gen bon bòt nan pye w. Ok? Donk, sa vle di ke, men kijan n te deside n ap fè peyi a? E konsa n te deside n ap fè peyi a? Enben, ekout, si se konsa n te deside n ap fè peyi a, se chwa sa n te fè, enben, li ban nou rezilta sa a, an tout lojik, pa ta sipoze gen plenyen non. Ok? Eskize m. Pa ta sipoze gen plenyen. Mentnan, m pral fèmen pou m di nou ke, ou genyen de bagay pou note. Note ke o nivo de la klas politik e de la sosyete sivil, poko gen anyen ki defini konkrètman ki di men sa yo pwopoze bay nasyon an. Se vre, te gen yon tantativ pou al kraze bagay ki t ap fèt nan Levilat la. Menm jan, anfen, entolerans, menm jan moun ki al kraze bagay yo mete an memwa Jovenel Moïse, bagay konsa, bouji, balèn, etsetera. Sa di ke nou nan yon sikwi dentolerans a tou lè nivo. A tou lè nivo. Tout moun ap eksprime entolerans yo. Ok? Alòske ou gen yon peyi, chak moun ta ka gen posiblite wè l yon fason, a pa gen youn ki pwopoze pou ke yo ta ranvwaye fineray la, pou ke yo ta tann lè ankèt la fini, de bagay konsa, etsetera. Tout se, moun nan ka toujou di sa, l ka toujou pwopoze l. Kounye a, se gade kisa ki plozib lan, kisa k ka bay rezilta, poukisa, etsetera. Ok? Donk, gen de bagay, ou genyen o nivo de la sosyete sivil e de la klas politik, nou poko pwopoze nasyon an anyen e aprè 2 semèn. Ok? Epi, enben blan di li menm, l ap avanse avèk dosye Ariel Henry a. Epi kòm de fèt, w ap wè se dosye Ariel Henry a ap avanse demen, misye ap enstale, etsetera. Mentnan, sof ke n ap dakò, li ka yon ti kras pi difisil kounye a, paske si nou pa t gentan kite Ariel Henry enstale, e ke n te gentan fè pwopozisyon an, epi kounye a, sa k t ap fèt la fèt, men kounye a, si n kite Ariel Henry enstale la, enben kote w wè Ariel Henry fin enstale a la, li oblije gen de twa jou devan l. Y ap oblije ba l de twa jou. Men sa pa t ap etone m ke w wè, menm moun ou wè k pa ka antann yo pou yo jwenn yon solisyon ansanm nan, yo jwenn yon solisyon pou yo bloke Ariel Henry, e nan sa n pi fò. E nan sa n pi fò. Nou pa ka jwenn solisyon ansanm pou n pwopoze nasyon an, men nou ka met tèt nou ansanm rapid la demen maten nou bloke Ariel Henry. Ok? Ou wè sa a, pa gen pèsonn k ap vin di nou ke kòmsi nou pa gen talan sa a. Ok? M si, m si ke nou gen talan sa a. Men se domaj. Se domaj. Malerezman se konsa nou menm nou ka fè l. M pa konnen, men n ap kontinye, n ap kontinye swiv. Lè m di kontinye swiv, e pou demen, n ap gade.